Pa gen fanm ki pap ba w taye l baz, menm si l ta legliz. Exact les garçons! Si w wè l pa ba w taye l, ou mèt kwè m ou poko rive sou li vrèman. Ou mèt kwè m ou pa fè enpak nan lavi l vrèman. Ou mèt kwè m lè w ap pale avè l, ou pa mete l nan pozisyon pou l anvi fè sèks avè w. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Aprè sa, depi fanm nan renmen w baz, menm si l te konnen Bondye t ap vini demen si Dye vle l ap fè w taye l. Ah! Ou resi di yon mo gason. Menm si l konnen nan demen si Dye vle, li pral preche, se li menm ki pral okipe tout aktivite nan legliz la baz, l ap fè w koupe l èvè jan baz. Ah! Ou pa ta believe that? Depi w wè fanm nan pa fè w kraze l, li gen kè, li gen kouraj pou l di w se aprè maryaj pou l fè w kraze l, ou mèt fè m konfyans. Li gon nèg pou ki fè mouda l dous, ou menm li pran w kòm Jan Wobè pou nèg marye l. Ok? Avan doub 6 mouri nan men l, ou menm li pran w kòm dènye bout li, kòm jwè sou ban l, ok, pou l ka fè dènye rès tan an ansanm avè w. Oh oh, koupe l, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Èske w konprann sa m vle di w la Jan Wobè? Fanm ki renmen w la baz, menm si l te konnen Bondye dèyè pòt la la baz, l ap ba w kraze l. Li ta pito kreye mwayen pou l fè Bondye yon eskiz, pou l mande Bondye padon aprè l fin fè l ansanm avè w baz, men l ap ba w kraze l. Depi w wè l pa ba w kraze l, fè m konfyans, li pa renmen w. Note sa. Li gon nèg k ap sasiyèt bòbòt li. Ok egare, kale je nou. Mwen renmen nou anpil. Se te zanmi nou Turn on 509. Tchaw tchaw!